Kouman non l rele? Sè Jonit. Jenit? Jonit. Jonit, ok. Sa se yon sèvant Bondye sot Okay. Bondye fè li ak de pye men fèt san de bwa. E tout è posib a seli ki kwa, e sa ki enposib la Bondye ka fè l. E poutan jodi a gen moun ki gen de men, de pye ki pa ba Bondye glwa, li menm avèk pye l ap manje la. Li sa avè l pye li ap fè tout bagay. Nou Senma nou ye la, nou menm kote. Evanjelis Simey Saintilus. E bon non w sèvant? Sè Jonit Pascal. A moun Okay. Moun Okay, mwen abite Pòtoprens. Ok, nan ki klas ke w ye kounya la? Mwen apèn fin fè filo, e kounya m ap aprann teknik bankè. Ok, sa son gras. Wi. Se avèk men w ap manje la ou sinon avèk pye w? Avèk men w? Avèk pye m. Avèk pye w. E m kwè se avèk pye w fè tout bagay nèt. M kwè tout moun ap gade imaj la. Se avèk pye li. Nou nan kwazad ansanm Senma. E pandan nou nan kwazad la, nou va eseye pran imaj yo, ou menm k ap swiv kèlkeswa kote w ye. Pou wè lè w gen de men, ba Bondye glwa ke yo. Bondye pa kite fè l ak men, li tèmine etid li. E se avèk pye l ap manje la, se avèk pye l li fè tout bagay. E poutan gen moun lè yo chita nan kwazad ou di yo leve men anlè yo twò enpoze yo. Yo twò kwè de yo. Konprann? Pa gen anyen la pou n ap enpoze l devan Bondye. Mèsi. Ke Bondye beni nou.